Ok guys, pou sèvi yon timoun, w ap bezwen ze, w ap bezwen lalwa, w ap bezwen lwil maskreti. Lwil maskreti a se pou ka grese tete a. Lalwa, nou gentan konnen se pou nou bay tete a lalwa, pou nou di timoun nan ke l gen tata ladan l. Epi w ap pase lwil maskreti pou bagay tete a pou ka lache l, pou l pa rèd. Epi w ap bezwen ze a. Ze a poukisa w ap gen bezwen l? W ap gen bezwen l pou timoun nan pa chagren, ok? W ap jis pran ze a, w ap bouyi l, epi w ap mete l nan yon veso atè, atè devan pòt la, w ap fè timoun nan travèse l pou l janbe l. Epi lè fini w ap kale l, w ap ba l manje l. Bagay sa vrèman, vrèman bon timoun, li p ap chagren. E anplis ankò, w ap pran yon ti sirèt oubyen yon bagay ke timoun nan renmen anpil, n ap wè tout ap pase nan ekran. Tout sa yo se bagay ke timoun renmen anpil. Mwen te bliye ajoute djogoul, w ap achte djogoul, tout sa w konnen timoun nan ka renmen. W ap pran yon ti sirèt, sa vrèman enpòtan li menm avèk ze a, ok? N ap wè m yon ti jan pale rapid. Bonbon sa pa gen bonbon bon konsa Royal sa, ok guys? Timoun nan ap renmen l anpil. Lèt ke timoun nan renmen, w ap jis achte l pou li nan laj timoun nan tou. W ap pran ze an timoun. W ap pran ze, w ap fin ba l manje l, epi ou ok. Epi, w ap pran ti bonbon oubyen yon ti sirèt, yon ti piwili ke timoun nan ka, ou konnen l byen renmen l, l ap manje tout. Epi ou mete l anba tete w, si w ap sevre nan demen si Dye ve, ou mete l depi jodi. Epi nan demen si Dye ve, ou kale l, lè w fin sevre timoun nan, w ba li manje l. Ok guys, gade timoun nan sa p ap janm sonje tete sa pou l ta menm mande w li. Pòm vrèman enpòtan pou timoun yo. Ba yo ji pòm. Epi leve le maten, bay timoun nan manje. Pa kite timoun nan soufri. De tanzantan l mande w tete a, ba l yon bagay nan bagay sa yo nou wè k ap pase yo ke timoun nan renmen. Nou konnen zoranj, li gen vitamin C ladan l. Lè timoun nan fin manje, ba l ti ji zoranj, ba l ti ji fwi. Pa bliye, mwen renmen nou anpil. Pwoteje timoun yo, se pwoteje sante yo. Oh, timoun, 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 pale rapid, paske m oblije fè l rapid pou nou ka pwoteje sante timoun yo. Pa bliye leve bonè, fè ti bouyon pou timoun yo, se vrèman, vrèman enpòtan. Ba yo manje fwi, ba timoun nan manje tout sa ke l renmen, l ap bon pou li. Ok, guys, pa bliye, pa bliye abòne, pataje, like pou yon lòt moun ka wè l. Paske lè nou mete bagay yo, bagay la ke timoun nan renmen anba tete nou, li vrèman, vrèman, vrèman bon pou chagren, pou timoun nan vrèman, se pa manti, se eksperyans ke mwen fè, ok? Ze a ankò, lè w kale l, ou mete l atè devan pòt lan pou timoun nan pase sou li, ou fè l travèse l, li janbe l, epi w kale l bay manje, li vrèman bon, se pa manti ke m ap bay, paske mwen gen 2 pitit, ok? Paske lè w sevre timoun nan, li bon konsa, lè w bay manje, ou bay timoun nan lèt pou l bwè, ou bay ti bonbon le maten, bay ti ba, tout sa nou konnen ke timoun nan renmen, paske nou konnen timoun renmen bagay sa yo anpil, anpil, anpil. Ok guys, paske timoun nan konn dèfwa ou konn bay manje, li pa menm vle manje, pandan se tan se bagay tchaw li renmen. Men pa kont, bay timoun nan manje sèl le maten, ok? Bon ti bouyon, ti pye kabrit, bon bagay, ti mayi, ti mayi sòs pwa legim, byen pran swen timoun yo, ok? Si nou tande ti bri, se timoun mwen yo k ap fè dezòd, k ap fè bri. Ok, pa bliye ke mwen renmen nou anpil, pwoteje sante timoun yo, mwen renmen nou anpil. N ap wè nan yon lòt videyo, bye bye!